Menm jan l di nan Ezayi 48, vèsè 22, pa genyen lapè pou mechan yo. Bagay yo vin pi grav pou John Joel Joseph nan peyi Jamayik, pandan l ap fè malèt li pou l rantre nan peyi Lèzetazini pou l al reponn kesyon lajistis sou enplikasyon l nan touye prezidan Jovenel Moïse. John Joel Joseph deklare, Depi lè yo arete m nan, m pa ka dòmi non. M pa gen somèy. Silvouplè, èske yo ka ban mwen 2 semèn pou m wè kòman m te kapab fin analize pou madanm mwen ak timoun yo kapab jwenn azil politik? Madanm mwen malad! Men, tann! Èske John Joel Joseph te bay Jovenel Moïse 2 semèn pou l òganize jwenn azil politik pou fanmi l tou? Èske John Joel Joseph pa t panse, ebyen, sa t ap rive? Èske John Joel Joseph pa t reflechi lè l t ap prete sèman devan James Solages? Èske asasen konn gen fanmi? Men fon ti tann toujou. Si John Joel Joseph fin touye prezidan, ebyen pou madanm ni, pou pitit li ka alèz, poukisa l bezwen azil politik kounya? Son sakrifis li fè pou fanmi l. Frè e sè byeneme bagay yo pa fini la. E se pa sèlman John Joel non ki pa ka dòmi leswa. Gon lòt gwo otorite nan peyi Dayiti ke dènyeman an sanzatann li di sa ak pwòp bouch li ke depi lè prezidan fin asasine li pa gen dòmi nan je. M pral eksplike w kiyès li ye e ba ou tout detay. Jan ti pwovèb kreyòl la di, kou pou kou, Bondye ri sa. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco, zanmi enfo pa ou, rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè, e kont sa ki se te Matant mwen voye yon malèt rad pou mwen soti aletranje. Tank m ap retire rad, se tank mwen jwenn pi bèl rad. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante. Repons lan se chou. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Waya waya, anba pikan. Waya waya, anba pikan. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Madmwazèl e mesye bagay yo ekstrèmeman konplike pou John Joel Joseph men franchman l genlè pat panse li tap rive nan kafou sa. John Joel Joseph, youn nan prensipal sispèk nan touye prezidan Jovenel Moïse deklare. Depi lè yo fin arete m otorite Jamayiken yo fin depoze lapat sou mwen nan peyi Jamayik, m pa janm ka dòmi non, dòmi pa ka pran m leswa. Dòmi pa ka pran m, madanm mwen malad! Oh my gosh! Epi, li mande, anvan menm yo voye l Lèzetazini Damerik, Fò yo ta ba, li ta renmen, vwala le mo, li ta renmen yo ba li 2 semèn pou li wè kòman li te kapab fini abouti avèk dosye azil politik pou madanm ni ak 2 pitit li yo. Lavi sa se grenn chen li ye pa dèyè l gade. Men, frè e sè byeneme, èske w raple w de ti videyo sa a? Eske lè John Joel Joseph tap prete sèman l pat panse a pati sa a tou? Eske l pat panse yo te kapab mete kòd nan kou l? Eske l pat panse pa gen anyen ki pafè, bagay yo ka devye a nenpòt ki moman? Sitou lè w kenbe yon moun ki pat chwazi touye, ki pat chwazi fè move zak, li te deside kenbe yon liy dwat, ebyen ou asasine l nan move kondisyon, èske l pa t panse ak sa yo? Gad, gade je nèg la non, gade kòman l leve men l devan John Joel, gade kòman l leve men l devan James Solage. Èske w raple w de ti moman sa yo, John Joel? E sèl achiv k ap rete. Men, John, kite m di w yon bagay. Èske lè w t ap prete sèman sa a, ou pa t panse Jovenel Moïse te gen pitit, li te gen madanm tou? Talè, men, sa k fè nou vin sansib konsa? Mwen m panse nou pa gen kè. Non, franchman, m panse nou pa gen kè. Èske w te bay Jovenel Moïse tan? Ebyen, pou li menm, li te ka fè demand azil politik pou l fè madanm nan pitit li kite peyi a. Èske w te panse a sa? Poukisa w pa t panse a sa tou? Si jounen jodi a, ou ka ap mande tanpri souple fè w kado 2 semèn anvan menm yo voye w nan peyi Lèzetazini. Gade yon woulib gratis w ap jwenn. E la bagay la konplike. Men, n ap sispann fè politik hèn sa nan peyi a wi. N ap sispann touye moun pou pouvwa. La a, m pa kache di w gon gwo egzanp k ap trase nan peyi Dayiti. Asasen toujou pè san. Men, monchè, bon m di w yon bagay. Si ke ou t ap prete sèman konsa pou t al delivre peyi Dayiti, si ke w t ap prete sèman konsa devan James Solage, ou prè pou sakrifye vi w pou delivre le peyi. Men, poukisa lè w fin delivre peyi a, se menm kowalisyon asasen yo ki nan tèt peyi a, se yo menm ki ede w sove kite peyi a, epi jounen jodi a w bezwen azil politik? Mesye! Devan pòt tounen dèyè kay. Azil politik pou madanm a pitit wi. Bon w te vle pase kòm yon ewo konsa, raple w dosye Desalin, ebyen l di w li menm l ap batay jiska dènye soupi li paske l te rete kwè ti piti k ap vini dèyè yo, ebyen pou nou menm nou delivre pou nou pa nan esklavaj. Li fon sakrifis, men John Joel, si w fon sakrifis konsa pou le peyi, ou touye moun ki te fè pèp la pat ka manje, ou touye moun ki te fè, ebyen pèp la pre lanmwey, yo pa ka sipòte anba ensekirite, ou touye moun ki te fè pèp la pa ka manje byen, pa ka vibe, ou touye moun ki lakoz ensekirite a, ou touye moun ki tap fè kidnapin nan peyi a, epi jounen jodi a pou madanm ou pè Ayiti. Non monchè, son sakrifis ou fè pou le peyi. Se pou madanm ou a pitit ou vini pa bor isit, epi pou yo vin jwi libète sa a. Pou yo vin jwi sakrifis sa a ou fè pou yo. Fò yo vin viv byen nan peyi yo, paske son revolisyon ou fè. Poukisa ou bezwen azil politik pou yo? Eeyy! Non, se pou yo vin viv byen alèz nan bout tè papa yo, ebyen mari yo, John Joel Joseph te batay ki te pou yo. Poukisa azil politik la? Bon, se menm zanmi Ariel, Badio, etc. Se yo menm k ap dirije. Ou pa wè jan y ap byen pase aktyèlman la. Se pou yo vini! Se pou yo vini, pou yo vin viv byen nan peyi yo, paske son sakrifis ou fè pou yo. Si w ka pran prizon, ebyen son sakrifis. Epi jounen jodi a ou bezwen azil, ou pa t panse Jovenel Moïse t ap bezwen azil tou pou madanm nan pitit li. E sa k rele kou pou kou Bondye ri sa wi. Paske lè n ap fè betiz nan figi moun, lè nou vle montre oligak kowonpi yo jan nou fidèl, Jan nou bon, nou prè pou n fè tout betiz. Jounen jodi a, konbyen nan yo nou wè kòd gentan nan kou yo? Non, se nou menm ti pwason piti, ti souf nan tchou, ti, ebyen, ti boukliye, se nou menm y ap mete kòd nan kou nou antanke ti bèt, antanke moun ki pa reflechi, antanke bann, antanke chen fidèl, antanke esklav volontè. Se nou y ap met kòd nan kou anvan. Paske kòman w te ka konprann Jovenel Moïse ki son ti nèg tèt grenn menm jan ansanm avè w, Jovenel Moïse ebyen ki nwè menm jan ansanm avè w, ebyen se ou menm ankò ki pral konplote ap prete sèman devan James Solage pou vin touye l nan chanm lakay li. Non, jounen jodi a se pou yo, se pou yo vin viv nan peyi yo. Se pou yo vin byen manje alèz, pou yo vin jwi sa w te fè kite pou yo. A se sa. Poukisa w ap pete kouri? Poukisa w pa ka dòmi? Se pou dòmi byen. Paske w delivre peyi Dayiti. Se pou nou dòmi byen. E frè e sè byeneme, jan ke m te di w, se pa sèlman John Joel Joseph ki pa ka dòmi. Ariel Henry pa ka dòmi tou non. Oh oh! Premye minis Ariel Henry pa ka dòmi. Èske w raple w lè ke l t ale nan Scoop? Ebyen, lè l rive nan Scoop, li di w, depi aprè evènman, depi lè yo fin chwazi l antanke premye minis la, ebyen, sa ki pase l prèske pa dòmi. E defwa w konn ap gade Ariel k ap fè de deklarasyon, ou wè se moun k ap dòmi sou pye. Ou wè se moun ki gen pwoblèm. Paske yon chèf pa ta ka pale epi l ap depale an menm tan. Non. Atò w fin panse w touye prezidan epi pou w alèz pou w anpè. Non monchè, bagay la pa ka pase konsa. Gen nan nou k ap fou. Gen moun lòt semèn nan la k ap leve, k ap mouton bilding 17 otè nan peyi etranje kote yo al mawon, yo ap fese, yo ap lage kò yo anba, yo ap rele anmwey pouki se mwen, poukisa m t al foure bouch mwen nan koze konsa. N ap kite asasen, n ap kite ebyen blofè, n ap kite kraze peyi pou rans, jounen jodi w fin touye prezidan epi w pa ka dòmi, sa k fè w pa ka dòmi an? Kisa k fè w pa ka dòmi? M ta renmen konnen kisa k fè w pa ka dòmi. Men frè e sè byeneme, lòt bagay pou nou konnen tou, sa vle di nou vin rive nan yon moman, peyi a tèlman depafini, pa gen anyen, pa gen okenn enstitisyon ki kanpe. Omwen w te kapab di sa kòwonpi, sa kòwonpi, men gon enstitisyon ki rete, ebyen, menm si yon moun ta pral fè yon betiz, men li gon ti krentif. Wè sa m di w la gen bagay li pap eseye fè paske l konnen pati sa pap pa pati dèyè l. E sa ki grav la, menm moun ki di yo se opozisyon, lè moun ki nan pouvwa ap fè betiz, yo menm pou yo ta koresponn ansanm ak yo, yo menm pou yo ta trase yon egzanp sou moun ki nan pouvwa, yo menm tou son ekip bann ti visye, ti grangou, ti vòlè k ap kouri dè grenn diri dèyè bwatlèt. Pa gen youn ki onèt. Jounen jodi a w ap gade yon prezidan mouri, omwen ou te kapab wè moun ki nan opozisyon yo plis fokis pou di prezidan mouri, kisa pouvwa ap fè, w ap met chalè, gade non w ap met presyon dèyè pouvwa. Ebyen, se menm opozisyon an ki plis vle pou pa pale pou dosye prezidan a yo menm tèt yo, gade non, dwat nan pouvwa nou prale nou pral vòlè. Jounen jodi yo te kapab di lajistis ta sipoze rete net pou l fè travay li, pouvwa egzekitif la pa ta sipoze enfliyanse l, politik pa ta sipoze antre ladan, li menm li patisipe jis nan kou nan touye prezidan. Pa gen anyen ki rete. Donk, W ap gade kantite demach nèg yo fè pou wè kòman yo te kapab antre John Joel Joseph nan peyi Dayiti, ki sa l t ap vin fè? Swa yo pran l, yo touye l, oubyen lè l vini an yo foure l nan prizon, yo kite l kanni a jamè. Pa gen anyen yo ta pral fè non. Yo pa t ap janm jije l non. Yo pa t ap janm pwononse kont li non. Pa gen anyen ki t ap fèt pou li. Sa k fè pa gen anyen ki t ap fèt? Paske se menm yo menm nan ankò ki fin ede l kite peyi a. Donk, w ap gade, nou lèzayisyen, malgre zanmi an pa tèlman fin twò kòdyòm ansanm ak nou, men nou plis gen yon ti espwa. Si Lèzetazini pran yo, ebyen yo ap jije yo nòmalman. E depi w wè yo fin pran yo, yo p ap lage yo nan konsa konsa. Yo p ap lage yo nan nenpòt kondisyon. Se pa jij yo pral peye men pou fè magouy pou libere yo. Yo p ap ka lage konsa konsa. E menm si mesye sa yo ta nan prizon, gon magouy ki fèt, apre 10 an, apre 15 an, gon ankèt ki pral fèt ankò. Si ke otorite yo ta fè de magouy nan dosye a, ebyen apre 10, 15 an, gon gwoup moun k ap vini kanmenm ki pral mennen ankèt sou moun sa yo te mete nan prizon, de revelasyon pral fèt, w ap sezi wè lajistis pral rele moun sa yo ankò pou poze yo kesyon. Sa vle di, yo ap trete dosye a, men yo ap pran prekosyon tou nan 10, 15 an pou sa pa vin gen repèkisyon sou yo menm. Eske n konprann? Men, e sa ki pa genyen nan peyi Dayiti? Pa gon grenn moun ki onèt. Pa gon enstitisyon ki gen kolòn vètebral. Tout antre nan kòripsyon. Tout ap travay pou sektè prive. Adje lavi sa wo, bagay la konplike wi frè e sè. John Joel Joseph pè. Ariel Henry pa ka dòmi. John Joel pa ka dòmi. Madanm ni malad. An bon lojik, madanm ni ta sipoze rantre nan peyi Dayiti pou l vin reponn kesyon lajistis wi. Se pa pou mete anba kòd non, pou l vin reponn kesyon lajistis, pou l eksplike kòman yo te fè rive nan peyi Jamayik. Fò l vin esplike sa, kòman l te fè rive nan peyi Jamayik, kòman John Joel Joseph te fè kache andedan Site Solèy, li kite Site Solèy, l al Maren, l kite Maren, li monte Ansapit, aprè sa, pou l ale, ebyen, Jamayik. Fò l vin esplike pakou kòman yo fè pou yo pase, pou yo rive Jamayik. Men sa ki grav la, se devan ki lajistis l ap vin esplike a, e menm vòlè yo, menm kowalisyon asasen yo. Frè e sè byeneme, bagay la konplike. Frè e sè byeneme, ebyen, ensolit nou pou jounen jodi a. Lè n ap gade ti videyo sa a, mesye, pou di m pa ta jwenn yon bebe pou fè m ti deklarasyon sa yo, pou di ti pawòl sa yo nan zòrèy mwen, ala kontan m ta kontan, ala vole m ta vole. Ann gade videyo a ansanm avè m. Si mon cœur chéri est dans ton cœur, nous ferons un seul cœur dans le jardin du Sacré-Cœur. Cheri sa k fè m damou anpil, cheve w fèt an lanati, ou gen bèl fòm Kokakola, tete w menm an pòmdetè, koukoun w menm fèt an dyaman. Ayayay, pou di w gon cheri k ap di w ti mo sa yo nan telefòn. Humm, si chen rakonte w rèv li. Ou p ap mache nan nwit non frè e sè. Antouka, ap pran kouray. Pran kouray ami. Pran kouray ami. Non, m ap pran kouraj. Sezon pa m nan gen pou l rive. Anverite, sezon sa. M pral temwanye frè e sè byeneme. Ayayay. Tou manti pa fon. Gang ak ensekirite nan peyi Dayiti, yo gen mèt tande. E m espere se pa jounen jodi a ou konn sa. Eske ou sonje lè Barbecue, chèf Jenèf Fanmi e Alye, te fè deklarasyon sa yo? Ann tande ansanm. Jodi a, nèg yo pa gen remote control Jenèf an fanmi ale, man youn man tout. E André Michel pa ka kote li a pou l di Barbecue bloke oubyen debloke. Youri Latortue, ou pa ka di Jenèf an fanmi ale bloke oubyen debloke. Pa bliye ou konn ban m 20 kè ze, ou konn ban m ti 30 mil dola m. Reginald Boulos, ou konn ban m ti lajan m, ou konn ban m moto. Ou kòmanse konprann jounen jodi a? Reginald Boulos t ap sipòte gang. Kòman w te ka konprann pou yon nèg òm dafè epi yon nèg gade non òganizasyon dwa moun fè pwomosyon pou li nasyonal e entènasyonal, swadizan pi gwo kriminèl asasen, epi w ap ba li moto, w ap bay lajan etsetera, pou fè kisa pou ou? Lè w ba li sa yo. Non, eksplike m frè e sè. Lè w bay sa yo pou fè kisa pou ou? Lè w ap finanse yon gwoup ame, pou fè kisa pou ou? Reponn mwen kesyon sa pou fè kisa pou ou? E pandan Jovenel te sou pouvwa tou wi. E ou pral tande Babekyou di ou, sa k fè nèg yo leve kont li se paske yo pa gen kontwòl Jenèf ankò. Sa poko fini la. Lè w pran yon nèg tankou Youri Latortue. Youri Latortue ki toujou gen plan sekirite l anba bra l pou le peyi. Epi, w ap finanse Babekyou, w ap ba li kè ze agoch adwat. Lè w ba li kè ze pou l fè kisa? Pou l al pwonmennen anba lavil la? Non, esplike m, èske se pou l al pwonmennen anba lavil la? Èske kè ze sa yo se pou l chita pou l manje lakay li? Èske kòmsi s on byen ou fè ansanm avèk kominote a, ou di Babekyou vin pran ze pou l distribye bay popilasyon an? Non monchè. Non monchè, frè e sè nou konprann tout bagay pou bloke, pou fè dezòd, pou destabilize peyi. Si m sèvi avè w, lè m bezwen w, lè ke m gon misyon pou m akonpli, fò m kapab jwenn ou. Lè w pran nèg tankou André Michel, Babekyou di w k ap rele l, ki di w konsa, ebyen, bloke anwo, bloke anba pou mwen. Sa vle di, lè l rele l, li di l bloke a, se gratis l ap bloke pou li. Kot André Michel jwenn lajan sa? Nan kabinè l la l fè l tèlman l gen dosye nan men l? Kote l jwenn lajan? Non, poze tèt nou kesyon sa yo. Kote l jwenn lajan? Tout travay sa yo k ap fèt pou fè kisa? pou destabilize peyi, pou bloke peyi nan men yon prezidan. E lè w wè yo rele gwoup sa yo di bloke, lè w wè ebyen Boulos li menm ba li moto, lè w wè Youri bay ze nan baz sa, lè w wè Andre Michel rele di bloke, se pa sèlman la yo fè sa non, sa vle di se nan tout gwoup gang ki nan peyi a, mesye yo pase kout fil, yo di m voye moto, sa voye ze, sa voye lajan wi. Se tout gwoup gang yo nèt wi. E sak fè m di w dèfwa, menm si w wè yo ap tire kout bal antre yo, yo gen menm bòs la wi. Ou dwe panse se blag. Paske fòk dezòd la fèt. E nan sa yo pran plezi. Se nan sa Andre Michel fè lajan. Se nan sa ebyen Youri li menm fè politik li. Se nan sa Boulos fè konba l. Jounen jodi a, tout batay sa yo ki t ap fèt kont kiyès? Se te kont Jovenel Moïse, pa vre? Jovenel Moïse asasine. Èske w tande Boulos ankò? 2 jou anvan asasina a, Boulos pran avyon li, l al kay Tonton Sam. Èske w tande l ankò? Èske w tande l depi apre asasina a? Epi se moun sa ki te di w yon konba ret yon konba, l ap avanse. L ap dechouke Jovenel epi li menm pou l vin byen pase wi. Ki sa k fè jiskaprezan l pa ka retounen pou l vin ban nou eksplikasyon? Ki jan n ap risèt peyi a paske l te fè yon twit li di fò n risèt peyi a. Fò l la pou nou risèt li tou. Yo fin asasine Jovenel Moïse. Youri byen avan ki te di w, ebyen l gen plan sekirite, l ap mete sekirite ekonomik, sosyal, etsetera. Bandi yo ap nan prizon epi sa w tande a, popilasyon an ap flannen nan lari. Men jiska prezan plan sekirite Youri anba zèl li, nou poko janm ka jwenn li non. Andre Michel te di menm bagay la wi. Jounen jodi a, Babekyou ki t ap fè revolisyon kote yo, pa wè tout ap manje nan menm bòl. Frè e sè byeneme, dosye ensekirite sa a, se yon bagay politik konplètman. Si nou pa mete grenn nan dèyè nou pou n dechouke asasen kriminèl sa yo k ap fè nou soufri maten, midi, swa, e nou k ap wè l wi. Bon, bagay yo pa fini la. Èske n sonje ti kapòt sa a? Ann tande deklarasyon l. Batay la yo tonbe wi. Tout nèg map di yo ti blan tatou se sektè demokratik la k manje l wi. Ki voye bal bal wi. Non men oh men non atansyon atansyon li tap batay nan sektè demokratik la ou di li voye manje l m pa ka konprann. Paske depi je w kale se poutèt sa m di mwen m pa gen pwoblèm pou m mouri paske m konn nèg sektè demokratik sa kiyès yo ye se nèg sa yo k manje ti blan tatou zanmi m sa m di w an m fini se nèg yo k manje ti blan tatou ni badou nèg yo se yo k manje badou. Pa 4 nèg, se yon nèg sa k manje Badou pou yo ka fè kapital politik. E ou menm ou pa pè? Non m pa pè paske pou sa m te, m la, m ofri lavi m olokoz deja. Paske nou nan yon batay, lè w ap fè yon batay politik, jodi a, nèg pa ka konprann pou yo pran militan pou bourik chaje, yo pran militan pou enbesil. Anben jodi a n di non, sa p ap pase. E lè n di l p ap pase a nan tout sans, nèg sektè demokrat sa yo pa ka mouri. Men lè yo manje pwòp militan yo konsa, kisa w panse? Pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje ti blan tatou, yo manje badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Enben jodi a nou di non nou menm militan channmas. Nou menm fòs radikal militan channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans la. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l. O wi. Kote yo? Èske w tande yo? Èske w tande sa tip la sot di la? Youn ap manje lòt antre yo. Se sa k politik la. M touye w paske je w pi kale. M touye w paske w ka fè plis enpak. Si m te nan dosye politik nan peyi Dayiti, chita ranse avèk kriminèl asasen fè konferans de près. Lè konsa yo touye m wi. Paske gon nivo moun nan wè je w kale, gon nivo lè w ka itil sosyete a, gon nivo, ebyen, lè w fè yon konferans pou laprès, gon enpak li fè. Ebyen, antre yo la a, yo monte w plan yo asasine w, jis pou ka di se prezidan wi ki voye touye l. Pou yo ka fè manifestasyon pou di fòk prezidan ale wi. Pou enterè pèsonèl yo wi. Se konsa politik nan peyi Dayiti fèt wi. Donk, antre yo, yo ap manje youn lòt pou yo ka akize yon lòt pou di se ou menm ki touye, se ou k voye touye. E pa dènyeman, ebyen, mesye, kòman l rele ankò? Le fameux chimpanzé Pierre Espérance. Lè ke kanaj te fèt nan Dèlma 32 l di w se te Jenèf, epi Léon Charles di w li menm se Fantom 509. Donk, èske nou konprann, menm Boulos, menm patwon Pierre Espérance k ap finanse gang nan, ebyen, li mete Pierre Espérance la ankò pou ekri rapò kont menm chen k ap travay pou li ankò a. Sa vle di ni gang yo, ni moun k ap fè politik, ni moun k ap ekri rapò swadizan ki responsab dwa moun nan peyi Dayiti, tout gen menm bòs. Vwala le peyi frè e sè. Se sa le peyi. Donk, dènyèman, lè yo asasine Mèt Dòval, yo pa t di nou se te Jovenel, se te Martine Moïse ki te asasine l. Jounen jodi a, yo asasine Jovenel Moïse, Martine Moïse la, ki sa k fè nou pa vin fè l bay eksplikasyon de dosye asasina Mèt Dòval, lajistis nan de pla men nou. Pou m moutre w kote tout moun yo sou blòf, m sonje lajistis te fon seyans tèt chaje, jije, kondane, revoke Jovenel Moïse. Bon, ki sa k fè menm lajistis sa a pa ka pran yon inisyativ, ebyen, pou fè avanse dosye Mèt Dòval la? Pou n konnen kiyès ki te manje Mèt Dòval. Donk jounen jodi a, reyalite a klè devan je nou, se menm yo menm ki manje Mèt Doval paske Mèt Doval te konn toujou ap pale a Jovenel pou l di l dosye konstitisyon sa fò n rezoud pwoblèm nan nan peyi a. A se konstitisyon sa se pi gwo mal peyi a konnen nan vi l. Men ki sa w wè k pase? Jovenel fin asasine, moun yo pa rive idantifye kase tribinal la vòlè dosye a. E menm yo menm ki manje mèt Doval. Poukisa jounen jodi avoka pa fè manifestasyon pou di fòk yo jwenn jistis, nou pa tande yo fè souf ankò. Pase moun ki te pwoblèm nan yo manje l tou. Donk, pou yo te manje Jovenel, pou yo te de, pou yo te fini ansanm avèk Jovenel, fòk yo te manje Mèt Doval. Fòk yo te manje divès jèn nan popilasyon an. Fòk yo te elimine, ebyen, Antoinette Duclaire. Yon fason pou yo te ka fè kapital politik pou di se te Jovenel, jounen jodi a, pouvwa nan men yo. Ki sa k fè dosye Antoinette Duclaire pa avanse? Jounen jodi a, peyi a nan men yo, pou ki sa dosye Diego Charles pa avanse? Jodi a, peyi a nan men yo, pou ki sa dosye masak Lasalin pa avanse? Jounen jodi a, peyi a nan men yo, pou ki sa m pa tande Petro Challenger ap ranse nan figi moun toujou? Jounen jodi a, peyi a nan men yo, pou ki sa yo pa avanse ansanm avèk dosye Mèt Doval? Se yo menm ki t ap asasine moun nan peyi a. Se yo menm ki responsab ensekirite a. Bagay la klè. E ann tande dènye deklarasyon sa, sa pi enteresan toujou. Ann ale chèf la. Mwen pap di Moïse Jean Charles kite m nan wout, ni m pap di Senatus kite m nan wout. Politik, isi se rèl ka makorèl. Rezon. Nèg yo, lè yo vle al negosye, yo konnen w se Dye. Men m ap di tout nèg, lè Senatus bezwen m, se nan salon kay li m chita pale avè l. Lè Moïse Jean Charles bezwen m, li konn kote pou l jwenn mwen. André Michel answit answit. Tout nèg konn kiyès ki mwen. M s on òm politik. E m fèk kare fè politik. Tande yo arete yon pakèt nèg, yo di se nèg mwen. E poutan, si nou t ap arete nèg mwen, Nou t ap arete Moïse Jean Charles, nou t ap arete André Michel, nou t ap arete Schiller Louidor. Èske n tande? Nou t ap arete, bon, Senatus menm anfen. Se premye moun pou n ta pran. Se nèg sa yo pou n ta arete pou mwen. Men m di nou sa, nou byen konte mal kalkile. E Léon Charles, lè w wè ke L ap fè klè se jou l pral jou. Pa bliye, byen prepa lakay menm lè w prèske rive. E m ap di w sa, ou mèt te gen milyon e dè milyon nan men w, mwen inosan w pa ka asasine m. Dakò mèsi. Se te yon plezi. Kòman w konprann pati sa? Pou chèf gang, on ti vòlè, on ti visye, on kidnapè ap site non de palmantè. L ap di w men kiyès ki zanmi l, men a kiyès li konn nan salon. Adje, Ayiti ki mal ou fè w ap peye? Ou te joure manman Bondye? Li nan salon gwo chèf l ap diskite, l ap negosye. Frè se. byeneme, nan gran peyi, nan lòt peyi yo, lè ou di w ap antre nan politik, waw, tout moun di, oh, l ap antre nan politik. Sa vle di moun ki fè politik, se moun ki sensè, moun ki onèt, wi. Moun ki pa gen san anba zong yo. Nan peyi Dayiti, se tank ou touye plis moun, tank ou fè plis manifestasyon, tank ou de, tank ou destabilize peyi plis, se lè sa w gen pouvwa, wi. Lè sa w gen pouvwa nan peyi Dayiti. Atò, ou pa yon manifestasyon ki pral fèt kilè? 29 mas? Wi. Moun ki pral fè manifestasyon 29 mas yo, èske se de moun vyèj? Èske se pa de krazèd peyi? Èske se pa moun sa yo k destabilize peyi pandan tout vi yo epi jounen jodi a, yo pral manifeste pou voye yon ekip ale pou yo vin pran? Epi lè yo fin pran menm ekip ki te la a, li pral manifeste pou voye yo ale. Sa vle di se moutre m ap vle moutre nou kòman politisyen, raketè, ti visye, esklav volontè pa bò isit, pa bay popilasyon an souf pou l reflechi. Kontinye pran 1000 goud pou n al vote vakabon tande. Nou fenk kare nan tenten. Frè se sè byeneme, ebyen byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, e se sèl vòlè yo k ap rete. Kris boulit mwen se sèl vòlè k ap rete nan peyi sa. Bon m eksplike w. Kòman ou konprann on ekip nèg fin batay, yo asasine on prezidan lakay li. Prezidan sa ki te fè konnen l ap bay kouran. On pakèt santral elektrik konstwi malgre pwoblèm peyi a, malgre yo lòk peyi a pandan 3 mwa. Malgre yo ap destabilize l maten midi swa, yo ap asasinen karaktè l, men wè moun ki gen volonte pou travay, se gwo koze wi, fò nou respekte sa wi. Moun ki gen volonte pou avanse, fò respekte sa. Pase gen de nèg depi sou 3 manifestasyon l t ap di w pèp la pa vle epi li kwaze pye l, l ap jwi lavi l epi l kite nou tout li pa fè anyen non. E kwè m si w vle si l te fè bagay yo konsa, yo pa t ap asasinen l non. Kris boulit mwen yo pa tap asasine Jovenel Moïse. Men, malgre tout pwoblèm sa yo, nèg ki ta sipoze la pou travay ansanm yo prefere al bwote kaka pou al vide nan palman. Sa ki ta sipoze la pou ap konseye popilasyon an, di l ebyen ann batay, ann kore prezidan sa l di l ap fè a pou l fè, yo prefere al vide lwil nan tèt mòn. Yo prefere lòk peyi, yo prefere koupe wout, yo prefere di jèn nan kanpe dèyè barikad ou se li k avni w, yo prefere monte nan stasyon radyo pou di yo ap lanse operasyon chire inifòm pou paran kenbe timoun lakay yo pou yo voye prezidan ale. Malgre sa, moun nan fè de sakrifis, anpil sakrifis pou l mete de santral elektrik kanpe. Sa ki pa t ap mache depi 1900 jamè pou l wè kòman l te kapab repare yo. Moun ki gen volonte pou fon bagay, fòk nou respekte sa. E se sa k ap kale nou jounen jodi a. Kòm nou di l pa t kapab, jounen jodi a, 8 mwa aprè peyi a nan men nou, nou pa fon mèrd. On mèrd nou pa fè. M pa wè sa nou fè ladan. Nou pa regle anyen nan peyi a. Kòm li menm li pa t kapab, ou menm, ou vin pase dèyè paw, montre m sa w ka fè. Apa w pi pa kanpe sou anyen. Sa vle di n ap retire trip, n ap boure pay. Ala traka papa. Men, gon lòt bagay pou konprann. Lè m di nou, lè w annafè avèk yon seri de dirijan ki san objektif, ki pa gen plan, Pa gen anyen yo ka remèt, nou dwe panse se blag. Se pa dènyeman n tande Ariel Henry k ap di La Russie kanpe sou bonbadman etc. Wi sa pral gen gwo konsekans sur le pays. Pwodui alimantè pral monte. Ayiti pral frape p ap gen gaz. Epi lanbè menm kanpe l di w konsa farin, lwil p ap gen bagay konsa ankò. Tande byen wi! Tande byen! S on seri bann, mwen pa wè ki non m te ka anplwaye pou sa yo ankò. Pou sa yo, m pa wè ki sa m ta di yo ankò. Pou m ta antre nan santiman yo. Pase mwen m wè franchman, yo genlè retire nen yo mete l anba dèyè yo. Si w ta, si pou w ta pale ansanm ak yo, pou yo ta konprann fò w ta fè yo fè yon ti bese pou w pale ansanm avè yo kote yo ap fè tchèk wonfle a. Paske, jounen jodi a, Sa ki pou pèmèt nou jwenn manje nan peyi a, pou nou pa plenyen lè yon lòt peyi frape, wi, nou kapab toujou di fòk sa sispann, paske se moun k ap viv fò yo respekte endepandans, pa gen pwoblèm. Men nou menm kisa nou fè? Kisa nou pwodui? Si nou t ap regle yon bagay serye, si Lanbè t on moun serye, si Ariel pa t on asasen, si dirijan yo pa t on ekip bann restavèk, raketè politik, pwostitiye politik, esklav volontè, Atò, jounen jodi a n ap plenyen pou manje, tandike gon prezidan nou fin asasine ki te kòmanse konstwi yon kanal irigasyon sou rivyè Masak. Donk, lè nou monte pou n fini kanal sa a, pou dlo kapab antre nan zòn nan, pou gen manje, pou gen patat, pou gen pwa, pou gen mayi, yon fason pou n kapab jwenn manje pou nou manje, men n chita n ap plenyen, wouyy, farin p ap antre, sak farin vann tan. Men, sa ki pou ban nou manje a, moun ki t ap fè l la, nou touye l, epi nou pa ka fin fè sa? Ki sa moun ka espere de nou? Ki sa nou ka ofri peyi a? Non, ki travay nou ka fè? Ki itilite nou nan sosyete a? Monchè, ala bagay ki rèd lè w ap lage blòk sou pay. Bagay la konplike frèzesè byeneme. Byenvini nan Ayiti peyi spesyal. Yes, Ayiti son ti peyi ki trè trè spesyal nan tout sans. Eh, pastè lame selès la kap retire yon movèz espri son dam. Lè Jezi te konn ap chase demon, li te konn gon ti boutèy li voye pran kèlke pa. On kesyon wi silvouplè. Eske Jezi te gon ti boutèy li te konn genyen li met dòmi 3 fwa nan kafou, 21 fwa devan pòt tèt anba, 21 jou solèy. Eske Jezi te gen ti boutèy sa? Ha? On kesyon map poze. Jezi te gen pwofèt li te voye al pran ti boutèy pou li. Epi lè l rive pou demon an tonbe fè bak, ap fè lago kache ansanm avè l. Ala traka papa. Bon m espere son bagay serye paske piga lè yo fin retire demon apre sa w tande sè a gwòs. Piga m wè lòt semèn nou vin nan radyo n ap plenyen pastè a ansent nou pa okipe pitit la. Antouka, nan retire demon, retire demon. Li tou met on ti demon anndan vant ou. Pa vre? Bon kouraj. Frè e sè byeneme, nan dosye retire demon sa, bon m eksplike nou yon bagay. Te gen yon dam ki te malad. Dam nan ki malad la epi yon pastè ame selès, pwofèt, m pa konn kòman yo rele, wi ki vin priye, men gwosè kako ble li. Kako vè, je me souviens pas. Ble, vè, jaune abricot, blan, yo konn toujou itilize koulè sa yo. Epi pandan li vin priye ansanm avè dam nan, epi sa w tande a frè e sè, se konsa nèg ap vire. Men gon moman l rive l di tout moun fèmen je yo, men dam nan te gon vant anfle, vwala. Li di tout moun fèmen je yo, epi gon frè dam nan ki chita ki pa t janm kwè nan sa pastè a t ap fè a, li chita l bese tèt li. Epi pandan l di tout moun fèmen je yo, tout moun se, Irako! Pere! Y ap vole! Gade non, yo pa fokis sou sa pwofèt la ap fè. Epi pwofèt la, ou konnen, kako sa yo gen yon seri de gwo pòch. Li foure men l nan pòch li epi l ap manyen vant dam nan. Epi l gen yon gwo moso boutèy anba men l. Nèg la ap swiv li. Epi, gon lespri k pran se kakoutoukoutou, kakoutoukoutou, papa ya mande, pou nou konprann bagay yo. Epi, li fin di koze, li di koze, epi li di amèn, li pral delivre, li pral delivre, epi fi a ap rele. Fi a ap rele, frè e sè, dam nan ap rele. Rele dam nan ap rele a, epi li fè amèn, amèn. Hey, stop! Li di moun yo fon kanpe. Epi l retire men l anba do dam nan. Epi l monte a yon moso boutèy. Frè e sè, li monte a yon moso boutèy. Frè fi a chita l ap gade. Frè fi a fon leve l al chèche yon manch pilon. Frè fi a kenbe pastè a anndan l tèlman fout li kout manch pilon l kase 4 kòt. Tèlman l fout li kout manch pilon. Li di kite blofè, se nan pòch ou moso boutèy la soti. Kite blofè. Genyen! Nan nannuit yo konn leve, yo al fouye tou yo met tèt mò kareman. Apre sa nan demen maten, yo di w yo pral nan mache, yo pral detere mò. Hein, nan tèt mò chaje non moun ki pral mouri yo ta pral manje. Moun sa yo fò yo monte vin nan legliz la pou yo lapriyè pou yo, pou yo vin bay gwo lajan, fò yo dòmi ansanm avèk pwofèt pou mirak la ka fèt wi. Antouka, ou konn sa k grav la, malgre tout Pouvwa sa yo gen pou chase demon, men yo poko janm gen pouvwa pou chase demon ki nan tèt Dimitri, ki nan tèt Boulos, ki nan tèt nèg sektè prive k ap toupizi peyi a, k ap ranmase gwo sòm lajan. Nou pa ka fon jan lespri ki nan tèt yo a pou nou fè pale sekrè yo tou. Sa vle di se demon sèlman l ka chase? Ala lespri stipid papa. Antouka, frè e sè byeneme jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est la perle des Antilles, Ayiti demokrasi e c'est la république des coquins, sèl vòlè k ap rete, qui vivra verra, qui mourra kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w.